Woy, men l tounen ankò wi, lage pye m. Nèg sa yo tounen yon espyon nan mouda m wi. Zòn sa yo mwen kòmande l. Gad kaka mafya mwen pran nan mafya. Kòman w ye granmoun? Anfòm wi gason. M anfòm mwen. Sa ap mache wi gason paske ou genlè gon pwoblèm, gen kèk jou m ap swiv w ap pase nan zòn nan la jan m wè w la ou genlè gon pwoblèm wi. Ah granmoun m pa kache di w, m kwè si m di w li genlè se ke m gen gwo pwoblèm. Sa ban m anpil pwoblèm. Sa k pase w menm? Paske mwen menm m fò m di w m toujou ap swiv ou la. W ap pase tankou se yon moun ki gen fanmi w mouri. M pa gen 20 minit m ap mache la, m jwenn nèg ki nan sid la voye bay. Yo, ayisyen ap vini. Ayisyen, monchè, depi sou mache w bagay, mwen m konnen nou wi. Èske ayisyen gen yon mak ki blan gen yon mak? Yo, e pa sa m vin regle la menm. Ah, mwen se sa w te vin regle. An mwen se linèt la m pral pale avè w la, yo. E sa m ta pral di w la, e frè. Tou retire bòbòkèt nan bouch ou an. Oh! Ou pa konn a kiyès w ap pase, w ap pale la patizan? Ou menm pral di m kisa w ye, bòs mwen. Oh! Vin ou vin pou mwen menm. M pa vin pou nou. Ou wè m nan lari, ou wè m ap pase, w ap rele m. Vin nan, m ap pale swa avè w bagay frè, yon enfòmasyon m ap mande w. De nèg ki nan zòn nan la menn, m ap chèche de nèg yo, m pa ka gen kontwòl nèg yo menn. Ou pa gen kontwòl nèg yo mwen? Ki nèg yo ye la bòs? Ah! De nèg menn, de badman nèg yo ye bagay, yon gon ti patnè wouj avèk gen youn ki nwè tankou chabon menn. Misye nwè anpil. E ou pa wè sou nèg yo tou w ap wè yo menn. Nèg yo badman yo ye, lè y ap mache bagay, nèg yo avè m y ap vire. An men mwen kontre anpil moun men m pa konn nèg yo. Ah monchè, de nèg yo ansanm monchè, de nèg yo ansanm, yo toujou mache ansanm. Nan zòn nan ou di nèg yo rete? Wi menn, nan zòn nan la yo rete wi. Nèg yo ba w manti menn. Ah kòman nèg yo ban m manti a menn. Bon m te kwaze nèg yo la deja bagay nèg yo tou. Men m pa konn nèg kay nèg yo dirèk, men m ap chèche nèg yo tou menn. Ah bon, bon nan fòmalite. M panse w ret nan zòn nan lontan. Yo, m panse nou menm Ayisyen konsa n ye tou wi menn. M panse kòmsi m ta di w ou konn nèg yo p ap di m bagay. Se kòb ou bezwen m ka peye w. Di m non, ki pwoblèm ou genyen menm? Di m non. Bon m kwè si m di w m kwè w ka ede m granmoun. Men avanse pou nou pale, piti mwen, avanse pou nou pale. Bon gen pito m avanse pou m jwenn ou. Ya. Di m sa w gen menm, esplike m. M kwè w ap ede m si m di w paske se granmoun ou ye, m kwè gen de konsèy ou genyen, se bay yon granmoun pou al pote l, ou pa ka pote l bay yon moun ki pi piti pase w. Esplike, pale, pale avè m piti mwen, pale avè m. Bon granmoun, mwen, m gen yon ti fanm. Li pa ko pa m non, m ap koze avè l. M renmen l. Lè m di w m renmen l nan granmoun, m pa kache di w. M vin Chili, m nan kay pou kont mwen. Lè m vin jwenn ti fanm nan, m renmen l, m ap koze avè l. Li ban m yon ti espwa tou piti, m kwè menm si m pako ka fin bon, m gen nimewo l nan mwen. M pa konnen ou menm ki pou ede m, m pa konn sa pou m fè. Ban m di w yon bagay, èske fanm nan ki ba w nimewo l oubyen se nan men yon moun ou pran nimewo a? Non granmoun, se fanm nan ki te ban m nimewo a granmoun. Ya. Sa vle di se fanm nan k ap domine w? Li domine w anpil. Èske w pale a fanm nan deja? Wi, m pale avè l chak jou. M ekri l, m rele l, sèl bagay m pa ko pale. M ap poze w 3 ti kesyon. Ki kòb w ap di m lan la menm? Ebyen se peye pou m peye w menn. Di m peye w pou w ka ban m, pou w ka ban m enfòmasyon an frè. Kisa w konnen m ye? M ta fout misye yon kalòt wi menn. Si pa ti zam mwen te sou mwen, m te fout misye yon kout mouda zam nan. M ta renmen wè fim sa frè. Men gad figi misye. Misye pa konn ak kiyès l ap pale a menn. Al nan wout ou frè. Al nan wout ou. Wè kote ou pa konn kalòt la m te ka wè. M ka wè sa m ta fè w frè. Kou la koute m, m ta fin fize w lakay ou frè. M ta renmen m ta renmen wè. M ap rive sou w tande frè. Bonswa. Kòman w ye bèl demwazèl? M anfòm wi e ou menm? Gras a Dye, trè byen, gras a Dye. Fanmi pa w, tout moun trè byen? Tout moun anfòm wi e ou menm? Trè byen gras a Dye. Pandan m ap pase la epi m wè w chita, m wè w on ti jan tris, ou gen pwoblèm? Non, pa tèlman. Ok, ok. Ou gen fanmi w isi, w ap viv ak fanmi w? Wi, m ap viv ak fanmi m. Ok, ok, ok. Mwen menm, m ap viv a papa m isi. Sèl papa m gen isi avè mwen sèl. Ou konprann? Pandan m ap pase la epi m wè w chita epi m di m konn isi depi lè m gade m wè w chita la. Papa nou toujou gen sèl nou menm. Wi, sèl mwen menm papa m gen. Pandan m ap pale avè w la, m pa deranje w? Non, ou pa ka deranje m. Ok, m ka fè yon ti chita la? Wi, ou ka chita la. Ou di avanse m fè yon ti chita. M panse e menm peyizan nou ye, m pa konn si m ap deranje w. Non, sa p ap deranje m. Monchè, m sezi, a ti fredi gen isi a non. W ap viv Chili, se pa vre? Wi, m ap viv Chili. Ban m di w yon bagay. Konbyen tan ou gen Chili? Bon, m kwè m gen 4 an. Ou gen 4 an Chili. Men èske w konnen lè yon moun ka pran fanm met lakay, kisa w ka fè pou li? Bon, m konn sa, granmoun. Ok, m konnen gen mizè, gen byen ladan l tou. Ou wè isi nan Chili, fanm yo gen yon mòd, ni mèt. Yo mèt te, ki te di yo m renmen w. Konn sa yo fè? Si se pa ou menm ki te antre yo vin isi, anvan w al nan fè bagay avè yo nan relasyon se si sa yo jan yo di l la, yo di w ba yo kòb biyè a. Gon lòt dezyèm bagay ankò. Wè si w gon fanm pitit mwen isi, ou pa gen yon ti kòb sere pou w alonj, pou w achte krèm, bon isi la m te Ayiti krèm konn vann bagay 10 dola, bon isi m te kon 40 mil pèso, m pe vye krèm bagay pou fè moun wouj. M pa konn si se ladan yo, si se nan men wouj moun wouj ou tonbe, nan men wouj moun nwè. M pa konnen pitit mwen. M ap di w yon bagay. Nan men moun nwè m tonbe granmoun. L ap douko kanmenm pitit mwen, mwen k poze w. Non l pa ka douko, paske mwen m pa douko. Ou pa bezwen douko, lè tou fanm nan fò l wè lòt nèg ki wè l deyò a pou fè y al oto wi pitit mwen. An m di w la? M ap di w yon bagay. Se fanm nan ou bezwen, pa vre? Wi se fanm nan m bezwen. Fanm nan renmen w, ou di m. Bon, li renmen m, m renmen l. Enben men sa w ap fè pitit mwen. Si fanm nan renmen w, ou renmen l tou. Sa vle di fòk nou ta kontre yon kote pou nou pale. Èske nou pa janm kwaze yon kote pou nou pale? Paske bagay la vin konplike nan men w. Paske si w renmen moun nan, li va ba w pwoblèm, ou pa janm ka jwenn li pou pale. Ban m anpil pwoblèm vre. Menm dòmi m ap dòmi m panse avè l. Men kisa w ap fè menm? Si w pa ka jwenn moun nan pou pale nan telefòn. Si nan telefòn ou ka jwenn nou pale, ou pa ka jwenn fas a fas. On jou rele fanm nan. M pral ba w, men kisa fanm ye bay. Ban m byen pitit mwen. Paske fanm men fanm. Wè lè w ap koze yon fanm, li renmen pou w ancheri l. Ou konn sa k rele ancheri a? Tout rèv mwen se pou m genyen w. Chak jou m jwenn yon koulè. Nèg yo fèt pou mwen, m pa ka ba w yon machin menm. Wè Nono ban m manti, m rele miche m pa jwenn misye menm. E misye ki fè w ap drive la toujou a, m t ap gentan leve w lontan la. Misye bon sou mwen, m rele misye m pa ka jwenn misye menm. Misye ap ban m manti. E misye ki fè machin sa ap drive la toujou a, m t ap gentan leve mwen menm. Pou dat! Ap gentan ba m la ou menm. Ah, non wouj. Yè a pandan m ap pase la epi m wè w chita epi m di m fè yon veye m wè w chita m di bon kòm se ayisyèn parèy mwen e fanmi m kòmsi depi ayisyen ayisyèn se fanmi nou ye paske nou soti nan menm peyi epi m di kite m pase la m fè yon ti pale avè w epi m santi m felisite w paske pou pasyans ou ou byen akeyi m ou pa pale mal avè m m vrèman felisite w pou pasyans ou ok bon m pa konnen kòm ou di m pa deranje w paske m pa vrèman vin pase la apre sa ou ret tou pre la ou ret ou ret lwen? M pa ret tèlman lwen non. Ok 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 men èske m ka pran m ka pran nimewo w? Poukisa ou ka banm nimewo w nou ka toujou ret zanmi paske si tankou gen yon pwoblèm nan lari a la ou ka wè se mwen ki ede w si gen yon pwoblèm nan lari ou ka wè se ou ki ede m ok. Non m ka ret zanmi w wi men m pa bezwen pou gen nimewo pòtab mwen. Non se nimewo m ki pou koz nou zanmi paske si m pa gen nimewo w ka rive yon lè m pa wè w menm plis ke si m gen nimewo w yon lè m ka pa tande epi m rele w nou pale. An sa pa yon pwoblèm. Ok. An palan w ap travay isi? Non, m p ap travay. Mwen menm m ap travay, se nan lari a m ap travay paske m se yon chany. Nan lari a m ap travay. Kòmsi e pa chany, se travay m ap travay. Paske tout sa yon moun ap ye, se lajan w ap fè, m pa kwè se yon pwoblèm. Non, pa yon pwoblèm non. Fè w te ret chita. Wi. Ban m nimewo a. 36. Ankò. 18. Ankò. Ok. E non an? Leïna. Leïna. Ok. Non pa m se Berthony. M bliye m pa t ba w non pa m. Non pa m se Berthony, ok? Ok, Berthony. Apre sa, m ka rele w? Wi, ou ka rele m wi, men e pa nenpòt lè. Ki lè m ka rele w? 8 è? 7 è? Wi, a lè sa ou ka rele m. M panse m ap rele w pou n pale plis. M ap rele w pou n pale plis. M panse nan pale nou n ap kominike, n ap di plis pawòl. Ok? E m vrèman felisite w pou pasyans ou, pou jan ou reponn mwen, ou pa vin difisil avè m, ou pale avè m. M m vrèman felisite w pou pasyans ou. Ah, men ok. Ok, m panse n ap wè yon lòt jou. Pase bòn jounen. Mwen menm tou. Dakò. Monchè, bò isi n ap fè. Ki kaka menm? Pa gen kabòs la jodi a non men. Ann vire menn. Bò isi. Yeah, bò isi. Ann lage menn. Oh! Bòs la? Sa vle di mesye, poze nou. An? E pa de mache m ap mache nan lari a la bagay dèyè nou, fè m pran pil tan nan lari a gon ti vakabon k sot ranse avè m nan bagay manke m dega menn akoz de nou. Bon sa k genyen? Pa bezwen fache, sa k genyen? Misyon akonpli bòs mwen, pa bezwen fache ankò. Sa k genyen? An mesye sa k genyen? So, tout bagay byen tonbe frè m, tout bagay byen tonbe. Lè m ap pale ak misye li menm l ap bay men l bay kòmsi m ta yon timoun piti. Ou wont, ou wont wi. Wont ou wont kisa frè? Pale mesye di m sa k fèt la. Pa gen diskisyon, jodi a la byen pase. Sèlman nou gon move nouvèl. Ki move nouvèl li ye? Move nouvèl la wi bòs sa e pa ti bagay radòt. Gèm nan vire, gèm nan gate, gèm nan make san. Sa k genyen, sa k genyen frè, sa k genyen? Vye bòs nou te jwenn avè l lè n te fè dil la. Fèk nou te manke pete bal sou li dèyè a. Mwen menm ak misye n ap desann yon mòn menn. Kote yo te ye a. Kote nèg yo te atake m nan. W ap konn se yon pwen nèg yo pran. M vin m jwenn nèg yo kanpe, m wè bòs sa kanpe. Sa pi rèd la ou poko konnen. E lè m di men ni. Yo di men ni, misye di men misye. Lè m gade m wè misye vre, m di woy men l ale. Misye disparèt. Sa nèg sa, sa nap vin di m nan mesye? Ki nèg ki sa k disparèt la? Bòs sa voye se blag m ap fè men. Disparèt la? Bagay la chanje. Ou konn kisa nou pral fè kounya? Yo. A men misye malfèktè l ye. Malfèktè. Yon ougan nou bezwen bòs la. E, koulè nèg sa pa t ka pa malfèktè non. Nèg sa yo, nèg sal tou yo ye. An misye malfèktè l te ye la? Wi. Malfèktè misye ye. Men sa n pral fè, nou mèt kalme nou. Nou konn a depi avè m nou ye bagay, tout bagay tèt frèt. Ah, m konn sa bòs la. N ap koute yon bal pou misye epi zam m gen an twò piti. Pa sèlman youn, m ap mouche de bal pou misye, youn nan tèt li epi youn nan fann li. Cheri a. Non, m pa konnen l. An cheri, pitit mwen. Se lè w ap bay, w ap ekri nan telefòn, w ap di mon amour, bebe, bagay, mwen, si se mwen menm, mwen m gentan bon. Ou konnen ou fèk vini, timoun ou ye, ban m ba yo. Bon, ou konnen. Envite fanm lan, di l konsa ou gon pou l envite soti nan yon ti restoran, al bwè de twa ti krèm, nenpòt kote ou vle. Am la epi ba l, ba l bwè, epi ba l ti lan, ba l, ba l bèl ti, ti cheri m di w la, ba l ti bèl ti, ti lanmou, ti love, am di w la pale avè l byen. Lè sa l ap wè kon moun, l ap wè, menm moun w ap pale avè l ap wè, li konn ap di w cheri ou wè w ap fè kè m bat fò. Am di w la. Se paske m gen anpil koze pou m di l, m pa kwè ka di l yo non. Non, envite l soti, pitit mwen. Envite l soti pou al pale a moun nan. Lè w jwenn moun nan fas a fas, ou envite l soti, ou pale avè l. Apre sa, w ap wè l ap vin rilaks avè w, gen kèk bagay k ap kòmanse fèt. Men si se konsa kou w wè moun nan, se nan telefòn w ap pale avè l chak jounen, li gen dwa gen yon sansasyon pou ou nan telefòn nan, men fas a fas la pi bon. Sa m di w la, fas a fas la pi bon. Degaje w chache kote w wè moun nan, epi di l envite l soti, li mèt soti yon ti plas la, epi pran ti pale a moun nan bagay, epi tout bagay. Bèl fanm wi, fanm lan gwo. Non. Li bèl, li gen dèyè. Men ou kwè w ka manje l jan? Oh! Bon m gen dan, m gen dan dèyè tou. Men yo di m jenn gason nan Chili koulye a ti moun se sòs pwa avè wòch yo itilize. Pa gen bagay sa non pitit mwen. Non m pa ka nan sòs pwa, m pa ka nan wòch. Mwen m gon yon jenn gason yo rele Pè Richard, m te byen avè l. Li te pran yon fanm m tande l al nan bagay pase sòs pwa, pase wòch. Koulye a menm 1 minit Pè Richard pa ka fè non. Li fini. Non m pa nan wòch. M pa nan wòch. Mwen gen fòs mwen, m gen fòs. Ti jenn gason m ye. Jan m di w la, mwen m toujou la. M toujou nan zòn nan la, m toujou pase la, m toujou la m rete. Degaje w, envite fanm nan soti pou ba l bon ti lanmou, bon ti love, pale avè l byen. Epi lè konsa, epi w ap wè tout bagay ap vin dous, dous kat pou ou. Chak jou envite soti. Yo renmen lè w ap an cheri yo, amor, sesi. Tankou m konn wè chilyen yo, ou wè toujou y ap bo nan lari avè moun. Se paske yo gen yon bagay ki rele cariño, m tande cariño. Bagay sa yo fò w bay fanm nan tou. Se bagay sa yo pitit mwen ki enterese fanm. Fanm depi w wè ou bourik avè li, li menm li bourik tou avè w. An m di w la, enben degaje w envite l soti. Mwen menm, m pa ka tèlman rete paske mwen m poko pran anyen depi maten. Manje, e manje m pral chache m manje la. E degaje w, mwen m ap toujou la pou ou. Nenpòt sa w bezwen ankò rele m m ap ba w. Si se lòt sa w bezwen m ap ba w. Ok, mèsi anpil wi. Enben, m kontan. Pridan wi pitit mwen. Ok, m ap pridan. Mèsi anpil. M panse lè m ankò m gen bagay pou m di w wi. M gen bagay pou m di w toujou. Dakò? Ok. Kraze mesye! Jenn gason nan Chili yo. Bon, premye fwa wi m jwenn yon moun konsa, m chita sou plas sa la, m te an tristès, li pase la li fon ti pale avè m. M byen renmen sa wi, m byen apresye l. M gentan konnen ou menm. w pete bal sou misye. Danje. Kote m pale kay moun, danje. Gon nivo pou pale ladan ankò. Epi tou bòs la, ou leve twò rapid wi bòs la. Non, e pa, ey, wè tankou ti, wè ti egare sa k sot fè erè sa la. Misye pral nan men nou, fò n chache misye. Epi tou, gen de nèg, bòs la, gen de nèg nou bezwen, gen nèg sa fò m kwaze avè w, gon chany, avèk yon vye granmoun. M wè l toujou yon rad tèy sou li, m pa konn kote l soti. Chany nou te jwenn lòt bò a? Vye chany sa. M pran sant sou misye, men. Mesye, nou mèt poze n depi. Bòs la, wè de nèg sa yo fò n jere yo. Sof ke, depi m pa voye nou nan misyon, mesye, nou pa sipoze al nan misyon bagay sa. Bòs la, ou konnen bòs mwen ye, m gen anpil respè pou ou. Ban m ki fason misye, nèg ki fè frekan ansanm avè w epi m ap frape misye. Non, mèt poze, misyon sa poze. Ti malfektè n ap jere l avan. Ti malfektè? N ap jere l avan. Mèt poze. Pase nèg sa m mande enfòmasyon mwen, m sa pran kò. Ki agribay ki ka manke w dega bòs mwen? Ou pa di, nèg sa yo pa konn kiyès ou ye? Poze, poze. Yo pa konn kiyès mwen nan zòn nan. Eh, bòs la, sa n ap fè? M ap chèche nou la ba. M te di misye ann al lakay ou, li di non l pa prale. Poze, frè. M te di nou al lakay li, li di non l pa pral lakay ou. Non, m prale, monchè. Mesye, n ap fè, n ap lage ansanm paske ou konnen fò n al dèyè malèt la. Bòs la, mesye te di men, men nou afiche men, ou konnen ou gen madanm ou. Kòman w ap mache la? Oh, ann ale bòs la, monchè. Respè a, oh. Men, ou wè l ka jere fanm lan, wi, mesye. Men ti nonm lan ap pale avè m, se kòmsi yon moun ki bèbè, li ka plis bèbè san m pa reponn li, wi. Li byen bèbè. Tèt chaje. Men m konnen yon jou, m ap wè l ankò. M ta fout pran fanm lan nan men li. Alè, kote, kote, e sòs pwa y ap pase, wi. Alè yon vye, ki dwa bay fanm lan tout kòb li gen la. E gason sezi sa yo. M la pou li, epi l ap mache wè. Tèt chaje. Ya. Machin sa m pap ka pote fanm nwa sou li non, fanm nwa sou li. Ah, zot mwen. Sekete. Bon fanm. Mesye. Eskize, bonswa. Mwen nan telefòn nan lè w pèdi menn. Ah, men wi. Konnen, m ap fè ti chat. Men an menm tan m ap pase fè yon jalou, m pa dakò non. Oh, oh, jalou pou kisa? Blag m ap fè. Pou yon moun m ap mande cheri. Ah, eskize m. Pou yon blag, pou yon moun m ap mande. Ou mèt pale wi. Monchè, se yon blòdè pa m. M pa wè lontan. Men misye, m vin kwaze misye bò lakay mwen, misye di m langyèl sa l ye. Konprann? Pou m byen di w, machin sa pa pou mwen li ye non. Men misye di m konsa ke langyèl bò isi a l rete. Kounya m vini, jis m ap mande kòm ou menm ou ayisyèn ou ye, m ap mande èske ou pa rekonèt misye. Misye rele Nono. Nono? Non, m pa konnen paske m pa rete bò isi a non. Misye rele Nono. Se pase m ap pase. Tèt misye yon jan tankou. M pa konn jan de moun sa yo. Sitou tèt defòmasyon sa yo.